Filè Zen nan Caribbean Fleves Restaurant parèt sou beton an nan Pòt Sent Lisi, tout moun kanpe sou de ran. Etranje tankou Ayisyen pou yo bat bravo pou jan manje yo bèl, yo gou e yo prepare nan bon jan kondisyon lijyèn. Nou menm k ap chèche gou bouch nou, pa ezite ale nan Zen Caribbean Flavors Restaurant, 8950 South US Highway 1, Port Saint Lucie, Florida 34952. Restoran an louvri pòt li chak jou Bondye mete, dimanch pou rive jedi, 11 è nan maten pou rive 9 è 30 nan aswè. Vandredi ak samdi, 10 è 30 nan maten pou rive 10 è 30 nan aswè. Telefòn, 561 860 75 76, 772 337 97 77. Gen tout kalite manje disponib a bon pri, griyo, tèki, chikin, kebèf, lanbi, pwason, tout kalite legim, spageti, salad, elatriye. Bwason gazez, bwason alkowolize a gogo, bon jan diven. Spesyal fritay chak vandredi ak samdi depi l fè 5 è 30. Rele pou kòmand nan 561 860 75 76, 772 337 97 77. Zen Caribbean Flavors Restaurant fè catering, sa vle di yo prepare manje pou kèlkeswa okazyon an. Vizite yo nan 8950 South US Highway 1, Port Saint Lucie, Florida 34952. Zen Caribbean Flavors Restaurant, yon ti kote apa.